Senyè, Papa Bondye nan syèl la, nou di w mèsi pou akòde ou akòde nou gras e privilèj pou nou te kapab pale pou ou. Mèsi nan non pitit ou an, Jezi Kris. Amèn. Women 3, vèsè 23. Car nous tout peche e nou prive de la gloire de Dieu. Nou tout manke glwa Bondye. Women 3, vèsè 23, kòm Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Qu'est-ce que ça veut dire? Kisa sa vle di? Nou tout bezwen Bondye nan menm pwen. Si w te santi w twò wo, w ap bezwen desann. Si w te santi w twò ba, w ap bezwen monte nan yon nivo pou kapab. Nou tout ap rankontre nan yon sèl nivo. Devan Bondye, nou tout fè yon sèl. Devan Bondye, nou tout se pitit Bondye. Moun ki aksepte li yo, ki pitit li. Ou gen dwa kreyati Bondye, men ou pa pitit Bondye. Sa vle di ke pou kapab vini pitit Bondye, ou dwe aksepte sakrifis nan Jan 3 vèsè 16 lan, ki fè konnen ke, ou konprann, sou Women 3 vèsè 23, men fò konprann ke nou tout peche e nou bezwen Bondye. Kòman pou nou jwenn Bondye? Se atravè pitit li, Jezi Kris, pou aksepte sakrifis la, pou di, wi, mwen aksepte sa l fè pou mwen alakwa a. Mwen kwè nan li, mwen kwè nan Papa, mwen kwè nan Pitit la, mwen kwè nan Sentespri an. Epi, se tou. Se pa yon choz majik, se pa yon fòmil espesyal, yon fòm espesyal, se jis aksepte di, Senyè, mwen rekonèt mwen peche, mwen rekonèt nou tout fè sa ki pa bon, e mwen vle aksepte sakrifis ke w fè a la kwa di Kalvè, ou deja peye dèt peche m yo, e mwen resevwa w, mwen aksepte w, e lè w retounen yon jou, mwen va avèk ou, e mwen va wè w fas a fas. Trè senp, e ke Bondye beni w. Mèsi.